Chaque personne doit regarder sa vie dans quatre directions. Bonjour Haïti, bonjour, bonsoir le monde. Mwen salye tout zanmi m, tout fanatik mwen ki toujou ap gade m, toujou ap pataje videyo. Chaque personne doit regarder sa vie en quatre directions. En face pour savoir où il va. Derrière pour se rappeler d'où il vient. En bas pour ne marcher pas sur personne. Sur le côté pour voir qui accompagne dans les moments difficiles. Chak moun k ap viv ta dwe gade vi yo nan 4 direksyon. Anfas pou yo ka wè kote yo prale, dèyè pou yo ka wè kote yo sòti, anba pou yo pa mache sou pyès moun, e sou kote pou yo kapab wè kiyès ki akonpanye yo nan moman difisil yo. Pa bliye, ou menm ou dwe gade vi w nan 4 direksyon sa. Ciao.